Hey! Ou pa ta renmen dekouvri yon trè k ap taye banda nan kilti nou an ki anpeche n avanse? Ban m yon ti moman. Mwen mete chapo m byen ba pou m salye w epi m ap di w byenvini nan ti pwogram kote n ap gen pou n kontinye egzamine tèt nou dekwa pou nou ka jwenn sous kèk nan pwoblèm k ap wonje sosyete ayisyèn nan. Non m se Lesly Eustache. Dènyèman, nou te gen chans tounen nan listwa kote ke nou te jwenn opòtinite pou nou fè ti refleksyon sou premye jenerasyon dirijan peyi a. Lè sa a, nou te vin reyalize ke de gwoup moun yo ki te mete tèt ansanm pou yo voye kolon franse ale nan koloni Sendomeng yo, nou vle pale de nwa yo ak milat yo, yo pa te gen menm enterè. Se pa t menm bagay ki te motive yo. Men, malgre diferans yo, apre peyi a te vin endepandan, yo te anfas yon reyalite kote ke yo te gen yon peyi sou kont yo. Pou l ta avanse, fòk yo ta travay ansanm. Epi, pou yo ta travay ansanm, fòk yo ta fè konpwomi youn ak lòt, piske yo pa te janm wè bagay yo menm jan. Se egzakteman sa zansèt nou yo, ke l te nwa, ke l te milat, te refize fè. Sa nou konstate, sè ke malgre se pa menm bagay ki te motive yo, de gwoup moun sa yo a, yo te gen yon pwen an komen. Pa lefèt ke ni nwa yo, ni milat yo, lè yo chita ansanm, yo pa t janm twouve yon teren dantant, sa montre ke yo toulè de gwoup yo te gen yon tandans pou yo pa fleksib nan fason yo te konn reflechi. Sètadi yo te renmen kanpe rèd sou pozisyon yo. Se petèt, daprè mwen, se rezon sa a ki fè yo pa janm mete tèt ansanm pou yo lanse pwojè nasyonal la. Se pwoblèm sa a ki te lakòz, menm lè yo chita ansanm, yo pa t janm ka jwenn yon konsansis sou fòm gouvènman yo te vle pou peyi a. E se sa ki te lakòz, nan yon ti peryòd tou kout, Ayiti soti nan anprè, li tonbe nan wa, apre sa li tonbe nan prezidan. E se pwoblèm enfleksibilite sa a tou ki te anpeche ke, an nou di, Pétion avèk Christophe mete tèt ansanm. Olye ke yo te fè konpwomi yonn ak lòt pou yo te ka dirije peyi a, yo te prefere divize l an de pou yo chak dirije l nan fason pa yo. Piske se tèt nou n ap egzamine jodi a, kesyon m ap poze, pou jan tandans enfleksib sa a te gaye nan lakay zansèt nou yo tankou wè se te yon epidemi an, ou kwè se yo sèl ki te konsa? Ou kwè senp sitwayen ki t ap viv nan epòk tousuit apre endepandans lan pa te gen menm tandans sa a? Ou kwè tandans sa a pa nan mitan nou jis jounen jodi a? Nou p ap ka konnen, nou p ap ka reponn kesyon ki an rapò avèk senp sitwayen ki t ap viv nan epòk tousuit apre endepandans lan paske listwa pa t rapòte gran choz sou yo. Men, pou nou konnen si tandans sa a nan mitan nou jis jounen jodi a, nou gen dwa, nou ka annik gade otou de nou, oudimwens nou ka ale nan istwa kontanporen, sètadi istwa nan epòk n ap viv la, pou nou ka verifye sa. Pou nou kòmanse, n ap rete dabò sou afè pa vle, pa jwenn konsansis antre nou, oudimwens sou kesyon pa vle fè konpwomi yonn ak lòt nan enterè peyi a. Epi n ap fokis sou politisyen yo. Peryòd n ap konsidere l ap kòmanse apati de lè te gen soulèvman ki voye Jean Claude Duvalier ale an 1986 la pou jis jodi a. Sa vle di, lè w konsidere peryòd tan sa a, genyen yon pakèt evènman politik ki pase nan peyi a, nou te gen dwa pran kòm referans, tankou wè koudeta, palman ki te kadik, fwod elektoral, elatriye. Nou te gen dwa pran yo kòm referans. Men, gen yon evènman politik nou panse ki ka edifye nou byen sou kesyon an. M vle pale de yon sitiyasyon ki te prezante lè manda Martelly te ekspire an 2016 la. Nan moman sa a, peyi a te vin twouve l nan yon kriz kote ke pa te gen yon prezidan epi pa te gen yon palman ni yon premye minis pou ki ta ranplase l. Sètadi, sa te vin mete peyi a nan yon ijans kote ke fò yo te twouve yon prezidan pwovizwa pou ki ta fè eleksyon. Kidonk, sa te mete politisyen yo avèk sektè ki enfliyan nan sosyete a nan yon sitiyasyon kote ke fòk yo te twouve yon fòmil pou retire peyi a nan kriz ke li te ye a. Nan moman sa a, daprè mwen, sètadi moman sa a te prezante yon opòtinite an nò pou peyi a kote ke li te ka pèmèt li divòse avèk tradisyon ki la depi an 1915 lan, kote ke anbasad amerikèn toujou ap dikte nou kisa pou nou fè. Moman sa a te ka, an nou di, politisyen yo avèk sektè ki konsène nan peyi a te gen dwa chita ansanm epi pou yo twouve yon fòmil an tout endepandans k ap bon pou peyi a san dikta peyi etranje. Anfèt, se pa de reyinyon yo te fè antre yo. Yo te diskite anpil, men malerezman, yo pa t janm rive jwenn yon konsansis. E daprè kèk jounalis, se anbasad amerikèn nan finalman ki te ba yo yon fòmil pou yo soti nan kriz la. Sa montre ke jis nan epòk nou an, politisyen yo pa aksepte fè konpwomi yonn ak lòt nan enterè peyi a. Lòt egzanp n ap pran kounye a la a, nou pral eseye gade jiska ki pwen tandans pa fleksib nan fason nou reflechi a, tandans sa a gaye nan tout kouch nan sosyete a. Kounye a, m vle atire atansyon sou yon sitiyasyon ki te prezante, an nou di 14 an de sela. M vle pale de peryòd avan selebrasyon bisantnè endepandans peyi a. Endepandans Dayiti se yon evènman istorik ki gen yon valè eksepsyonèl pou tout nwa sou latè. E pou Ayisyen menm, kèlkeswa oryantasyon l, kèlkeswa epòk l ap viv la, se pa pale. Nan peryòd avan selebrasyon endepandans la, te gen yon sitiyasyon ki prezante kote ke plizyè sektè nan sosyete a te konvenki ke Jean Bertrand Aristide pa te yon prezidan lejitim. Donk akoz de sa, moun ki te nan opozisyon yo te konn ap manifeste anpil kont gouvènman an. Pwotestasyon sa yo a pa t janm diminye epi yo te vin gen yon enpak negatif sou selebrasyon bisantnè a. Menm sou, an nou di, moun nan peyi etranje, nan epòk sa a, te gen yon pakèt peyi avèk yon pakèt moun ki te konte pou yo te ka montre solidarite yo vizavi Ayiti pou sa Ayiti te fè pou pèp nwa sou latè. Malerezman, enpak negatif manifestasyon yo te lakòz yo pa t ka montre sa. Lè nou gade bagay la nan yon kontèks, an nou di, lè nou reflechi sou sitiyasyon sa a, nou wè ke menm nan lagè, lè de peyi nan lagè, konn gen yon moman k rive yo chita, yo fè trèv antre yo, apre sa, yo retounen goumen. Men, premye janvye 2004, genyen plizyè sektè nan sosyete a ki te prefere sabote selebrasyon bisantnè endepandans lan olye ke yo te patisipe ladan l nan nivo nasyonal. Pami sektè sa yo a, nou jwenn boujwazi a avèk entèlektyèl yo, avèk yon pati nan klas mwayèn nan. Listwa rapòte ke lè pou peyi a te selebre santenè endepandans li an 1904, yo te sabote l menm jan an. Anfèt, m panse ke se dwa lejitim tout moun pou opoze a kèlkeswa gouvènman an. Men, yon evènman tankou wè selebrasyon bisantnè endepandans peyi a, m panse ke tout sektè te ka rekonèt valè l epi pou yo mete tout konfli de kote pou yo selebre l ansanm nan nivo nasyonal. Malerezman, yo pa te aksepte, sètadi yo tèlman manke fleksib nan fason yo panse, sa, yo pa t ka wè sa. Pwoblèm ki poze ak moun ki manke fleksib nan fason yo panse, sè ke ni lè y ap negosye avèk lòt moun, ni lè yo anfas yon pwoblèm, yo gen tandans pou yo wè yon sèl opsyon. Depi l pa mache, yo bloke. Yo gen tandans pou yo ka kanpe rèd sou pozisyon yo, epitou pou yo ka kanpe rèd sou prensip moun ki te nan jenerasyon avan yo te etabli. Bagay nou ka pran kòm egzanp, se selebrasyon yon aktivite kiltirèl nan peyi a. Nou vle pale de kanaval la. An nou di kanaval nan peyi Dayiti se yonn nan pi gwo evènman kiltirèl yo selebre chak ane. Pandan 3 jou gra yo, se gwo bagay ki fèt atravè tout peyi a. Kounye a la, gouvènman ale, gouvènman vini, yo tout jere l tankou wè se yon opòtinite pou yo ba pèp la espas pou l ka defoule l. Pa janm gen nan yo ki òganize kanaval la yon fason pou yo ka fè peyi a benefisye de li finansyèman. Yo te gen dwa òganize l yon fason pou yo fè touris antre epi tou pou ede ekonomi peyi a, men yo pa fè sa. Menm lè yo pa t ka jwenn fason yo menm, yo pa t ka fè tèt travay pou yo jwenn fason pou yo rann kanaval la rantab pou peyi a, yo te gen dwa pran, an nou di, genyen yon seri de peyi ozanviwon, tankou Trinidad avèk Brezil, kote ke yo genyen tradisyon kote yo òganize bèl kanaval epi bay yo benefisye peyi a. Yo te gen dwa al aprann nan men peyi sa yo a kijan pou yo fè sa, men pa janm gen youn nan gouvènman yo ki fè sa. Istwa siklòn ann Ayiti se yon lòt egzanp ki montre ke dirijan nou yo manke fleksib nan fason yo reflechi. De 1804 jiska no jou, imajine kantite siklòn ki pase nan peyi a. Imajine kantite moun ki mouri nan yo. An 2016 sèlman, nan siklòn Matthew te gen plis pase 1000 moun ki mouri. Kounye a la, nan septanm 2017, yo te anonse gon siklòn ki rele Irma ki te gen dwa frape kot nò peyi a. Ou panse ke apre sa k te fèt an 2016 nan siklòn Matthew, gouvènman an te pral pran yon seri de mezi pou evite ke gen menm pwoblèm yo. Poutan, yo te tann jisko dènye moman pou yo t ap fè sanblan mande pèp pou yo ka evakye, pandan ke yo pa t fè anyen k serye pou sa. Sa vle di, gouvènman alèkile yo apwoche pwoblèm nan menm jan tankou dirijan otrefwa yo, dirijan nan tan lontan yo. Alò ke konyè a, nou gen yon peyi tankou Kiba tou pre nou an, kote yo devlope yon sistèm sofistike pou pèmèt moun evakye lè yo anonse siklòn. Ou panse ke Kiba se yon peyi vwazen, yo te ka voye moun aprann kijan pou nou mete yon sistèm an plas, yon sistèm devakyasyon an plas pou redui risk yo lè yo anonse siklòn, poutan nou pa fè sa. Anfen, sa m fini pa konstate, yonn nan pi gwo pwoblèm, sètadi apati de sa nou montre la jodi a, yonn nan pi gwo pwoblèm nou menm pèp ayisyen, sè ke nou manke fleksib nan fason nou reflechi. Ni lè n ap negosye antre nou pou peyi a, ni lè nou anfas yon pwoblèm, nou gen tandans pou nou wè yon sèl opsyon. Depi l pa mache, nou bloke. Ke se nwa, ke se milat, nou tout gen tandans sa a. Ke se dirijan, ke se senp sitwayen. Sa k pi rèd la, sè ke menm lè nou gen moun bò kote nou ki ka fè mye ke nou, olye ke nou rekonèt sa pou di nou ta va aprann nan men yo, nou prefere kontinye menm jan avèk moun ki t ap viv avan nou yo. Sa se yonn nan pi gwo baryè pou avansman sosyete ayisyèn nan. Sa m fini pa reyalize, sè ke pwoblèm sa a se pa pwoblèm peyi l ye, se yon pwoblèm kilti. Paske kèlkeswa kote Ayisyen an ye a, menm tandans lan reflete lakay li. Pou n verifye sa, an nou pran ti randevou nan 2 semèn ankò, kote ke nou pral fokis sou Ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo. Avan w fèmen paj la, yon lòt fwa ankò m ap fè yon ti rapèl, pa bliye pou ka klike sou bouton subscribe la avèk sou senbòl klòch la, dekwa pou ka konnen lè lòt videyo a ap soti. Mèsi.